m vle w konnen ke ou gen bagay lakay ou Senyè a ka itilize. Pa panse ke ou son ne rien. Pa panse ke ou pa gen anyen lakay ou de pozitif, ou pa gen anyen lakay ou de bon, ou pa gen anyen lakay ou de valè, ou pa gen anyen lakay ou ki presye. Si nan dezè la Senyè a te jwenn pou l te bay tout moun sa yo, e l pa te vle voye moun sa yo lakay yo konsa. Li te jwenn bagay pou yo. Salut, non mwen se Linda Abraham. So, jodi a la m vin pale ansanm avèk nou de yon pasaj ke Senyè a t ap fè m wè yon pakèt revelasyon nan pasaj sa. So, mwen ta bezwen share sa ansanm avèk nou. Si sa enterese w, then pa ale. So, m ap di menm jan avèk Alice bon ki ra, mwen gen yon lanmou ki ra pou nou. So, mèsi anpil, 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 anpil. Menm si se pa youn, e pa de, twa, kat, senk l ap monte, but li monte kanmenm. Ou konprann ke jan m te kite l la, chak jou m leve, toujou gon grenn ki monte. So, m wè sa, that's really nice. Thank you so much, guys. Thank you. E nou menm tou ki poko abòne, ki pran yon ti tan. So, m garanti w si w klike sou chanèl la, w ap jwenn yon bagay kanmenm pou beni nanm ou. And then pa bliye ou menm ki ta renmen jwenn tout sa mwen lage, peze ti klòch notifikasyon an anba. Peze li poutèt lè m lage yon videyo pou kapab se premye moun ki jwenn li. Ok? Salut guys! Ok, ban mwen li pasaj sa a ke mwen pral pale sou li a. Ok, kite m li li pou nou. Se nan Matye 15, vèsè 32 a 35. Ou kapab li tout pasaj la lakay ou. E Jezi rele disip yo, li di, Kè m fè mal pou moun sa yo. Sa fè 3 jou depi yo la avè m, yo pa gen anyen pou yo manje ankò. Mwen pa vle voye yo ale konsa san manje. Yo ka tonbe feblès nan chemen an. Disip yo mande li, Nan dezè sa a, ki bò pou nou jwenn pen pou n bay tout moun sa yo manje? Nan dezè sa a, ki bò pou nou jwenn pen pou nou bay tout moun sa yo manje? Jezi mande yo, Konben pen nou gen konsa? Yo reponn li, Nou gen sèt pen ak kèk ti pwason. So pasaj sa, ki sa l te ye nòmalman? Se dènyèman la m ap pase yon ti tan avèk pitit mwen nan lapriyè, epi tou m kenbe men li, m ap priye pou li. M ap priye pou li, m ap deklare yon pakèt pawòl de gras sou lavi li. Epi tou menm kote a, pasaj sa vin nan tèt mwen, pasaj sa w wè m li pou w la, li vin nan tèt mwen. So lè li vin nan tèt mwen, konsi m pa ezite. M toujou kontinye ap priye, m toujou kontinye ap priye, men se konsi m ta di w pasaj la, l ap fè wout anndan m, l ap fè wout, m pa ka esplike, m pa ka esplike sa k pase a. Se konsi m ta di w, tank sa, tank m ap priye a e tank Senyè a ap defriche pasaj la ban mwen an. Men nan tèt mwen m ta vle di, m ap priye a wi, se konsi m ta vle di, bon, waw, ki rapò de bagay sa yo genyen, ou konprann, distribisyon pen avèk, ou konprann, pwononse gras, ou konsi mwen, ou mande Senyè a gras pou pitit mwen. Tan m ap priye konsa, li gade m, gade m, wè m ap pran tout sa ki bon nan ti pitit lan, m ap deklare, m ap di Senyè a double yo mwen, double yo mwen, miltipliye yo mwen, miltipliye yo mwen, miltipliye yo mwen. Paske se sa wi Senyè a te vle mwen aprann nan pasaj sa. Mwen vin di w aswè a, Mwen vin di w jodi a, kèlkeswa sa ke ou gen nan lavi w la, e m vle w konnen tou ou gen yon bagay nan vi w kanmenm ki enpresyone Kris. M vle di w kwa ke ou gen yon bagay nan vi w kanmenm ke Senyè a kapab itilize l. Ok? Ou gen yon bagay nan ou menm kanmenm ke Senyè a kapab itilize. Li genyen. Paske lè mesye yo di, nan dezè sa, ki bò pou nou jwenn pen? Ki bò pou nou jwenn pen pou nou bay tout moun sa yo manje? Ki vle di ke then yes, yo te ka jwenn wi. Yo te ka jwenn pen pou kèlke, pou yon douzèn de moun. Yo te ka jwenn pen pou yon dizèn de moun. Yo te ka jwenn pen pou, ou konprann, pou 3, 4, 5 moun. Men pou 4000 moun, sa fè m santi ke Senyè a vle fè nou konnen ke Nan ti sa ke nou gen lakay nou an, nan ti sa ke ou gen lakay ou a, nan ti sa ke ou genyen an, li kapab miltipliye l pou ou. Li kapab miltipliye l pou ou. Li ka fè grand choz ansanm avèk li. Ok? Li ka grandi w avè li. E dayè, m konnen fò Senyè a jwenn yon bagay lakay ou. Fò Senyè a jwenn ou pou l sèvi avè w. Fò l jwenn ou. Konprann? Fò l jwenn ou pou l sèvi ansanm. Si l pa jwenn ou, li p ap kapab sèvi. Ou konprann? Ansanm avèk ou. An nou pran istwa fanm sa nan, m kwè se nan 2 Wa, chapitre 4, vèsè 1 a 7. M pa konnen si m ap ka li istwa sa pou nou. Men sa se istwa Elize avèk pòv vèv la. Vèv ke nou konprann, nou konnen dam sa, se te yon dam ke mari li te vin mouri, li te kite avè 2 pitit gason, and then li te tèlman gen dèt, e tan te vrèman di nan epòk sa. Ou konprann? Li te vrèman di pou yo. So yo ta sanse ta vle pèdi tout bagay yo, men yo vin rive yon kote ke menm moun yo te dwe a, te deside pran timoun yo nan lesklavaj. Lè fanm nan pale ansanm avèk Elize, e Elize mande l, den, kisa w gen lakay ou? Kisa w genyen menm? Kisa w genyen? Dam nan di, se yon ti lwil sèlman m gen lakay mwen. Ebyen, Elize di konsa, ebyen, kisa w pral fè? Al mache prete depi se bokit, doum, vaz, ou konn w ap jwenn nan kominote a. Al chache yo. Epi tou pran ti lwil sa w genyen an. Hey! Pran ti lwil sa w genyen an. Mennen, vide. Ou ka imajine w. Hey! Zanmi m yo, m vle nou konnen ke ti sa ke nou gen lakay nou an, Senyè a kapab miltipliye l. Ok ti sa ke ou genyen lakay ou a m di w sa Senyè a kapab miltipliye l pou ou li kapab miltipliye l pou ou li kapab miltipliye l. Elize di vèv la konsa ok ti sa klou ou konnen ou genyen an al pran doum al pran vaz al pran bokit al pran yo. Depi se sa w konnen w ka jwenn nan kominote a, al pran, vide lwil, vide, vide. Imajine pou moun nan gen yon ti tak lwil nan men ni, mezanmi. Pou moun nan kòmanse ap vide. Lwil pa janm rete sot nan vaz sa, al nan doum sa, al nan bokit sa, al nan kivèt sa, plen avè lwil. E pandan ti gason yo ap vide konsa, manman di konsa, Den pa gen vaz ankò? Timoun yo reponn, non manmi, tout vaz, tout bagay gentan fin plen nèt. Menm kote a, lwil la kanpe. Senyè a, m vle w konnen ke ou gen bagay lakay ou Senyè a ka itilize. Pa panse ke ou son ne rien. Pa panse ke ou pa gen anyen lakay ou de pozitif, ou pa gen anyen lakay ou de bon, ou pa gen anyen lakay ou de valè, ou pa gen anyen lakay ou ki presye. Si nan dezè la Senyè a te jwenn pou l te bay tout moun sa yo, e l pa te vle voye moun sa yo lakay yo konsa, li te jwenn yon bagay pou yo kanmenm. M ta vle konpare dezè lan avèk lavi pa m. Mete lavi pa w ladan l tou. Ok? Pran lavi pa w konpare l ansanm avèk dezè lan. Ki di ke m santi ke Senyè a ta vle fè konnen ke den, li te mèt te jwenn yon grenn bagay. Depi l bon, li ka pase ladan li. Ok? Li ka pase ladan li. Lè mwen li pasaj lan, sa mwen otomatikman dekouvri, se ke w ta wè ok then yes, Senyè a genyen pwovizyon lakay li pou pitit li. Se nòmalman pafwa ou konn ap enkyete w pou sa w pral manje, pou sa w pral bwè, kisa w pral fè demen. Then Senyè a li menm li gentan wè tout sa. So li di disip yo konsa, nou pa ka kite moun yo ale konsa. Men mesye yo di, bon, Senyè, nan dezè sa, kisa n ap jwenn menm? Ok, zanmi m yo, se ti konsèy sa m te pote pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, ok? Pa bliye abòne ak chanèl la, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an anba. Poutèt lè m lage yon videyo pou w kapab jwenn li. E ankò mèsi anpil a tout abòne m yo ki toujou gade mwen. Pa bliye share li pou mwen, share pou mwen, share pou mwen avèk fanmi, zanmi e latriye. Ok? Bondye beni nou tout e m renmen nou anpil, anpil, anpil nan Kris. Rete ak lapè Senyè a.